Soti nan jwè pye atè pou rive nan youn nan pi gwo ekip foutbòl fanm ki gen nan mond lan ki se Olympique Lyonnais, e menm nomine pou Balon dò, sa se istwa Melchidael Dumornay ak sèlman 22 lane ki gentan fè pati pami pi gwo atlèt peyi Dayiti janm konnen yo. Kiyès Melchie ye? Melchidael Dumornay fèt yon 17 out 2003 nan vil Mibalè ann Ayiti. Tou piti, Melchie te kòmanse jwe foutbòl pafwa pye atè nan mitan gwo jèn gason ki pi gran pase l. E koz li te konn jwe nan mitan gason, daprè sa li di nan kèk medya, moun lakay li te konn fawouche l, rele l mal gason. Men, sa pa t janm dekouraje l, koz li te gen yon rèv ki se vin yon gwo foutbolèz. An 2017, nan peyi Ayiti, li te kòmanse jwe pou AS Tigresse. Ak sèlman 15 lane, li fini meyè jwez ak meyè bitez chanpyona sa. Menm 2017 sa, li te fè yon esè avèk Olympique Lyonnais feminen an. Men, Olympique Lyonnais pa t ka siyen l koz li potko gen laj pou sa. An 2021, li te gen 18 lane, sa ki te tou ba l aksè pou l al jwe aletranje, kote li te tou siyen nan ekip Stade de Reims feminen an. Pou premye match li, li te bay 2 pas gòl e nan dezyèm match li, li te fè yon double. An 2022, gras ak bèl pèfòmans li yo, Melchie ranpòte pri pi gwo meyè jèn jwez nan mond lan pa magazin Goal. An 2023, rèv li yo vin yon reyalite, koz li te siyen nan Olympique Lyonnais feminen an. Gras ak gwo bout pèfòmans Melchie ap mete atè yo, li te fini 2 fwa youn kole ak lòt, meyè jèn jwez nan Lig dè chanpyon medam yo an 2024 ak 2025. Kote seleksyon nasyonal bò kote medam yo, gras ak yon double li te fè nan baraj kont ekip Chili a, an 2023, seleksyon medam yo te kalifye pou premye koup dimond senyò yo. Pami twofe Melchie deja ranpòte nan karyè li, nan lane 2023, avèk Olympique Lyonnais, Melchie te deja ranpòte Vainqueur du Trophée des Championnes. An 2024 ak 2025, li te pran chanpyona de Frans lan youn kole ak lòt. An 2026 sa la, Melchie gentan ranpòte koup de la lig feminin nan e grenn gòl viktwa se li menm ki te make l kont ekip feminen Paris Saint-Germain an. Melchie te fini pou sezon 2023-2024 la meyè jwez de la Concacaf e meyè espwa du championnat de France menm ane 2023 sa. An 2025, wololoy! Pou premye fwa nan listwa foutbòl ayisyen an, Melchie te vini premyè jwez ki te nomine pami 30 kandida pou balon dò yo. 2026 sa la, li te fini pa ranpòte meyè jwez sezon 2024-2025 lan nan konkou ki te fèt sou paj Instagram 433 Awards Women nan. Tout sa, pou yon tifi ki te konn jwe nan mitan gwo jèn gason ann Ayiti, pafwa menm pye atè. Non li, se Melchie Daëlle Dumornay. E si pa gen gwo vye blesi, istwa li fenk ka reyekri. Ebyen kite m di w, ou menm ki gen yon objektif, kontinye travay, ret pozitif, pa koute moun ki vle dekouraje w. Paske, si Melchie te konn okipe moun ki te konn ap rele l mal gason yo, jounen jodi a, li pa t ap la. Li pa t ap fè drapo Ayiti a flote byen wo. Rete fokis epi swiv rèv ou.